cheri, sa pa anyen, m ka pale a yon moun. Kòman l pa anyen? Ou pran tout bagay alejè, li pa konsa. De tout fason, ann manje pou l pa frèt. Ou sonje m te di w se lakay li m te ye, pa vre? E sa m ap di, monchè, gon vye espri la vre. E pa ou? Ou vin ranse avè m la, pa vre? Ey, ey, ou fè m yon bagay, papa. Ou ban m yon pèmèt wi, papa. Ou vin lòt bò kou non, men kou non fè bòs la ban m dandi, menn. Ou vin la, ou vin fè m pèdi djòb mwen. Depi lè m pa lòt bò a, menn, m p ap travay, m p ap fè anyen non, papa. Epi? Epi? Wi. E kraze m santi m ta kraze tèt ou la, wi, papa. Ban m di w, konn kiyès m ye? Pa pale avè m konsa. Sa w ye? M wè w se yon tablo k plen, plen, plen ekriti ladan, e sa w ye, wi? Sa w ye ankò? Depi m bezwen w m ap vin dèyè w, pa vre? Yeah. Enben dimanch gen randevou pou ou paske jeneral la gen misyon pou ou. Dimanch sa a? Wi, dimanch sa a. Ou raple w m te di w gen envestigasyon k t ap mennen nan baz la paske gen kèlke toutè. Nèg sa yo e pou lapolis yo ye. Wè sa m di w la a, nèg sa yo konnen yo vin konnen nan baz la. Men sa w fè a wi. Yeah. E m felisite w paske plan w te gen an reyisi. Mwen panse mal ou fè m. Pou te je m ou kale. E ou gen pou twouve w nan sitiyasyon m nan tou. E lè sa w ap konprann doulè m. Sa vle di mal ou te fè yo pa t sifi. E ou byen konnen wout w ap pran an, li p ap bon pou ou. E ou konnen wout w ap pran an, l ap mennen a yon sèl fen. M espere wout ou pran an gon fen diferan. Dayè dyab pa janm fè kado. Ou pa t panse a sa non? Yo, mete w sou mwen, brother. Gangster sou ou, frè m. Top boy sou ou la, baz. A pa bay fanmi m presyon, frè. Wè, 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 avan m tou, avan m kase dyòl ou la, li do m. Li do m. Wè do m la, make lejand. Sa di m pral sote nan tout mi w la jiskaske m rive nan bèk ou la. W ap vin bay fanmi m presyon. Ban m chache yon vibe. Vin bay fanmi m presyon, vin fè tenten la. Wè, ou konn sa m pral fè la? M pral tounen vanpi la, m brè son w la. M pral brè son w la pou m foure men m anndan w, m rale kò w, m pran kè w, m rale chèn ansanm avè l. Apre sa, m ap fè w antre anndan machin nan la pou kase kou w. Sa w soti, ou vin la, ou vin fouye yon twou nan dan siman sa yo la pou w antere tèt ou. Apre sa, m ba w 5 minit pou w soti, baz. Ou pa soti, m retouye w ankò. W ap vin pran pòz ou vin. Kisa w panse w ye menn? Sa w panse w ye? Vin bay moun presyon, fè makak, fè tenten menn. Ou ka panse moun m ye. Devan fanmi m papa m pa nan rans non papa. Devan fanmi m ka boure menm tout menm anndan bouch ou la wi papa. On nèg frekan mesye. Yo m twouve w dwòl anpil wi papa. M pa t konnen w te konn fimen non. Sa pa gade w. E touye m vin touye w la. Ap vin di w pa t konnen m te konn fimen. Sa vi m enterese w. Sa sante m enterese w. Sou moun. Pa manyen m. Si m al tcheke yon bagay, m kite w yon kote, m vin jwenn w ap pale a yon nèg, m p ap aji konsa. Nan pozisyon m te jwenn nou an. Men ki pozisyon cheri l pa t nan fant janm mwen? Ou pa. Wouch, franchman m pa konn kisa pou m di w. Ou pa remake jan demwazèl la ap gade w gen yon bagay? Men, fòk mwen di w se ou menm ki wè sa, m pa wè l. Ou pa t ap janm ka wè l. Ou still ap bay manti. Epi w vle pou mwen menm pou m fè w konfyans. Cheri, m pa ba w manti. Ou ban m verite. M pa ba w manti. Ou konnen mwen, pa vre? M konn sa. Non, ou pa konn sa. Si w te konn sa, ou pa t ap di sa w di a. Ou konnen se sèl ou menm mwen toujou wè devan zye m? Ou serye? Yeah, m serye. M kapab konprann ou ka gen du mal pou kwè sa m di w lan. Men petèt si ou te gen posiblite, ou te kapab li nan kè m, ou t ap wè sa ke m di an se verite. Ou renmen m? Yeah. E m pa vle w soufri, m pa vle w soufri, m pa vle kòmsi pou w ap fè tèt ou mal. Kounye a e soufri m ap soufri la, ou konprann sa? Men cheri, m pa vle sa. M pa vle pou w ap fè tèt ou mal pou yon bagay ki pa sa. M di w se yon senp zanmi l ye. Ok. Tcheley a se li menm, se misye ki te kòmsi ki ban m èd ki te akeyi m nan kay lan. Donk, kouzin nan li menm, li te tèlman kòmsi se yon moun ki te prezan pou mwen. M pa vle, se pa nan sans ou panse l la. Èske ou konprann? So, nou te vin gon ti jan, gon lyen, tou piti. Donk, si moun nan wè m, li ka salye m, pa gen mal nan sa. Ebyen ok, baby. E pou sa w ban m tout, tout, tout move jan sa a? M still pa kwè w. M pa konn kisa w ap fè pou fè m kwè nan ou ankò kounya Men cheri, la ou non. oblije kwè m. Si nou renmen, fòk gen konfyans. Ou konnen depi pa gen konfyans, pa gen relasyon. Ou vyole l deja. Men pa gen mwayen pou m rekoud li ankò paske l vyole. Toujou ap ranse. Sa n ap fè? Nou prale? Fache, ou toujou ap fache pou oh. Pa manyen m papa. Pa manyen m. M ba l ou. Ey frè m, atansyon papa. Atansyon frè m. S on presyon m vin bay papa. On presyon m vin bay. Menm si w wè m ap kimen la pa okipe m papa. Mwen m pa bezwen gen malantandi antre nou frè m. S on presyon m vin bay frè m. Poze w. Presyon m vin bay papa. Ou tande sa m di w la frè m? Mwen ban m jete sigarèt la papa frè m, ou bezwen touye m la frè m. S on presyon m vin bay papa. Nèg, Ann kontinye papa, paske se yon presyon m vin bay. Jan m di w la frè m, pa fout foure dyòl ou nan bagay fanmi m frè m. Fwote dyòl ou atè pa foure dyòl dan w nan bagay fanmi m papa. Wè sa m di w frè m. Stella, Stella pa nan ou, Stella pa nan ou baz. Wap vin, wap vin pran pòz ou menn, sa w fè di nan Stella frè m. E le jou, e le jou m wè w devan pòt lakay mwen ankò papa m ap kraze w. Wè avan w te kwaze m ou te vin mande m nimewo telefòn Stella papa, paske m te sou sanm wi frè m. Paske m te sou sanm ki fè m pa t pete jwe wi frè m. Jan m di w la papa ret nan limit ou frè m. Ret nan limit ou. Di m son kòb, nigga. Anyen m pa pral di m son kòb. M rele Blomay, ekri Blomay, di Blomay chèf la bezwen l, Blomay pa janm reponn, li pa janm di nothing. Enben oke, m gen misyon. Non, non Blomay gentan sou lis nwa. Pa gen pwoblèm. Ban m di w. M rele Blomay. M al lakay Blomay, m pa jwenn Blomay. M pa ka fè anyen pou Blomay ankò. Jiskaprezan, e pa Blomay non ki enpòtan nan moman an. Sa ki enpòtan an, se ou menm. Paske dimanch swa gen randevou, gen misyon pou ou. E nèg yo pral poze w anpil kesyon. M pa may, m di w sa deja, ou gen dwa pran pòz ou pa konnen m. Men w gentan yon nèg ki odjik la, bro. M pa ka fistre pou nèg ki pral poze m kesyon yon bagay tout tè. Enben m ta swete w kwè nan tèt ou. Jan m wè w la, ou pa ka fè sèks menn. Ou byen di vre m pa ka fè sèks. E m pa ka fè sèks m avèk jan de moun tankou yo. Oh. On bèt de gè m ye wi. Epi? Menm tout nèg ou ka fè bagay, fè pòz xxx yo. Men mwen k antrene tout nèg sa yo wi. On kaskadè m ye devan nèg sa yo wi menn. Al fè sa w konn abitye fè yo, pou sa w vin pale avè m la menm. Pou sa m vin pale avè w la? Wi. E zanmi w m ye menn, m pa zanmi w non menn. Ay, ay, m gon pakèt kapòt lakay la yo pap fè anyen menn. Toutan menn chita fè blad avè yo, fè dekorasyon ansanm avè yo. M pa konnen kisa w fè. Sa m ap fè pou kisa? Al ede w soufle blad oubyen? Non, nan ede m dekachte kapòt. Al jwe ak timoun parèy ou menn. Yo, m kòmanse pa ka w la. Lage pye w bro. Lage pye m bro. Ou wè m ka bro w? Chet, genlè mwen k ap. Se swa m ale, paske m santi m ka fè yon mas la. Sa w fè menn? Ou sou sa oubyen ou pa sou sa? Sou kisa? Men m pa vin pale de bagay sèks ansanm avè w la non menn. M pa sou sa non. Epi poukisa w pèsiste m konsa? Sa k pase? M ap kontwole may ou. Mwen la ap kontwole may mwen. Si ou menm w ap kontwole may mwen. Wè sa w fè a, m ap, wè, ou fin fè m pèdi djòb mwen kounye a w ban m refi. Pa vre? Pa kite m kwaze w nan move lè, tande. Sa w fè? Pa kite m kwaze w nan move lè. Men w ka tou fè sa w fè a wi. Wè lè w wè m kwaze w, gade. Hum. Ou ka tou fè l la, pa gen moun la, ou ka fè sa w ap fè a. Non, nan move lè pou m kwaze w. Nan move lè l ap bon. Wè, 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 gade, wè. M ap fè w peye, gade, m ap gwòs, w ap fè 6 timoun yon sèl kou. M ap fè w peye bouch ou pou sa w fè. M ap fè w bay Dope Boy respè. Do kaka Dope Boy. M ap fè w bay Dope Boy respè, tande. M ap fè w bay. Figi misye vin kareman. Yow, men sèl si pandan map diw sa m on ti jan strese tou paske m pa konn ki jan de kesyon nèg yo pral poze m, m pa konn kisa k pral di. Se vre m konnen m se yon nèg ki sef wi, Men jan nèg yo pral pale avè m m pa konnen men m pa vle kòmsi pou nèg yo al ban m de seri de kesyon kòmsi bagay yo al mal pase man. Ban m di w, ou pa konn tèt ou deja? Of course. Anben depi w konn tèt ou deja pa gen lòt pwoblèm non. Sa k enpòtan an, sèke w konnen w pa toutè. E pa vre? Sa w pa menm bezwen panse l non. Daprè sa w di, mwen konn bagay la deja, blood and blood. Pa gen anyen m ka fòse w kwè, bro. Konn sa m ap gen pou m fè la? Randevou a e pou dimanch li ye. Enben, m gentan di w li deja. M ap bay Blomay yon dènye tchèk. Ah, sa e si w vle pa la Blomay, mon ami. Sa m te vin di w la, m di w li deja. Et dans ce cas-là, donc le chauffeur disait aux populations de se déplacer. Et quelques minutes plus tard, donc l'explosion a eu lieu, donc et faisant plus de 62 morts et plus de une centaine de blessés. JBK Records. Ahaspa 5220. Se avèk anpil tristès nou resevwa nouvèl sa a vè minwi 30 nan Kap Ayisyen, kote gwo trajedi sa a pase nan zòn Lafansèt. Omaj a tout Kapwa, Kapwaz. Okap cheri, menm lè n pa fèt nan pye w, nou konnen pase w, nou tout pou Ayiti. Okap cheri, chak jou lemond ap reve w, nou pa ka seche dlo nan je w, yon melodi pou soulaje Okap cheri. Se toutan bagay sa yo ap rive, pèsòn moun pap janm fin abitye. Okap ou frape, ou lage tout moun ak dlo nan je. La ville des jeux de dames, Mardi anba flam. Pa bliye nan venn nou, nou gen la fierté capoise. Kel pase kole sanzatann, je m tonbe sou foto w. M ap mande èske se nou fè plis mal o. Lavi frè n ak sè n toujou pase mal o. Mal o, mal, mal o. S on trajedi ki fè m fremi, touswit panse ak Labadi. Lendi pou rive madi, se pa de fanmi ki pèdi. Kiyès ki responsab? Di m non, nan Lafwansèt Kap Ayisyen, bagay yo grav. Pou a di li fè nou mal, nou deja mal pouki tout tan kamadram se nou yo vize, yo pa peche, nan je nou toujou gen gwo lam. Tout fanmi, zanmi Okap ki gen viktim yo, m di n kouraj, trajè a di yon jou la jou, mesye leta m vle n pran konsyans se nou k koupab, m ale. Se vil Henri Christophe la, kote yo anchene wòch la. Anpil malè k pandye, pa t janm panse se sa l t ap rive. Okap cheri, menm lè n pa fèt nan pye w, nou konnen pase w, nou tout pou Ayiti. Okap cheri, chak jou lemond ap reve w, nou pa ka seche dlo nan je w, yon melodi pou soulaje. Okap cheri. Nouvèl sa fè m sonm tankou tonm nan simityè mò kouche. Se tout lemond antye k frape mezanmi nouvèl sa tris vre. Franchman m blese m strese fòk ou pa moun pou pa touche. Kondoleyans a moun Okap depi 14 ki sikatrize. Kilè, kilè pou sa chanje? Sak fè se sann pa n k ape mal koule? Otorite yo fò n pran sa nan men. Jodi a se Okap demen l ka nenpòt kwen. Chak apre yon eprèv nou jwenn yon lòt kòmsi te mal ne. Si bonè pou tout kote pouki n toujou malere. Bondye ki bay e li ki pran. Ke nanm yo repoze san pran tan. M annik chita m ap gade koz Okap sou tout rezo. Nan tout sans nou pa epanye Ayiti kote w. Mande m kijan m ye m ap di w m la ak tout tristès. M santi m about m pa ka viv twòp vye foto vye jès. Nesesite fè n inyore tout gwo malè k pandje. Sivi nou depann de bras mwen nenpòt lè l tonbe. Pèp Kapwa sa fè nou mal, peyi a vant mare. Sa tris, mande sa k pase frè m yo ka boule. Kilè n ap. chanje sa. Pami lòt peyi n toujou an reta. Soti nan pwoblèm gaz, tonbe nan pwoblèm gaz. Anpil moun k agonize. Rest in peace zantray, ak tout moun Okap. Menm si w kè di w pap pa touche, menm si w se dyab. Kijan w santi w lè w wè se pwòp frè w k ap kriye? Poukisa n pa pran jenou n met atè pou nou priye? Zanman m fanmi an m ki ret Okap, m ap di n kenbe fèm. Nan moman sa kondoleyans, m ap di n kenbe kè n. Fò n kale je n, ann enfòme n. E fòk sa pa ta, un jour ça ira. Nou toujou viktim, Bondye kisa n fè n ap peye, n mande w padon. Granmèsi tout fwa n ofanse ou, nou vilnerab sa koz ap vin ipoteke. Kap Ayisyen cheri se tout nasyon k ap Ayiti toujou nan sann, toujou fè lòt nasyon pran sant nou kou ansan. N ap sipòte sa ansanm, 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 ansanm. Wi nou dwe viv nan bon kondisyon, fè neglijans pa yon bon opsyon. Nou gen twòp danje, se nou pou pwoteje vi nou. Si n vle chanje, se nou ki pou kale je nou. Pèdi tout dlo mwen gen nan je mwen. Pèdi tout fòs mwen gen nan kò mwen. Se kòmsi m pa egziste ankò. Voye senpati mwen bay tout moun nan. Sa fè m lapèn men m dezole paske sa m wè yo twò gwo devan m. Pou sa m konn ap gad nan fim, pou se yo m ap wè nan peyanm. Pouki se ou, pouki se li, pouki se nou, pouki se yo? O Bondye papa m mande w tanpri pou delivre nanm yo. Pa gen moun k ap panse pou nou, sinon lavi pa ta pase konsa. Se chak jou yo fè nou kriye san. Nan je yo lavi pa enpòtan. Nou di ase, se prèske chak jou gen yon kantite kale. Fòk nou panse pou nou amelyore. Twòp difikilte, evite tout danje. Paske Ayiti cheri m nan li deja panche. La mort est une réalité triste. Sitou jan yo pèdi vi yo la. Humm hélas. Okap cheri, menm lè n pa fèt nan pye w, nou konnen pase w, nou tout pou Ayiti. Okap cheri, chak jou lemond ap reve w, nou pa ka seche dlo nan je w, yon melodi pou soulaje w. Okap cheri.